jan m te pwomèt nou an, madi pase a, m t ap pote yon bèl ti videyo pou nou. E jan nou ka wè la, gon pil bagay sou tab la. N ap mande, what is in Jesus name is going on here? Nou ka wè bèl ti bagay, bèl ti bagay ki pral byen pase, bagay, sesi, sela, se lòt bò. Men yo. So, menu m gen pou nou jodi a, se yon charcuterie board mwen pral pote pou nou jodi a. M pa konnen, blan yo di charcuterie, yon mo franse li ye, men m panse charcuterie, I don't know, jan yo di l la, se li m ap pote pou nou jodi a. So nou ka wè m gen board la la, m gentan preset li la, pou m ka mete bagay yo ladan. Epi m gen ti konnen sa yo, tout sa yo, si nou pa konnen kijan pou nou fè yo, m gen youn m fè deja nan chanèl la, nou ka al gade. Sa fèt a poul, sa k pi nwa yo fèt a vyann bèf. Epi mwen gen rezen wouj, rezen nwa, epi m gen frèz, epi yon ti pate. Nou gen videyo sa tou sou chanèl la, nou ka al gade l. Epi m achte kèk ti snack, sa yon ti chokola, sa yo Twizzlers, epi pistachio, sa yon ti bagay pou pase nan bouch la, epi gen cashew la, m pral mete cashew, sa e sa yo rele nwa lan, ok? Epi m gen kèk ti bèl ti bagay ke m fè. Gade sa y ak konkonm m fè ti flè sa yo. Nou ka wè sa e piman dous ke m rache an triyang, an kare, epi konkonm, epi m gen de kalite pèsi pou fè kalite design. Epi sa se fwomaj pou m mete nan board lan. M gen lòt fwomaj toujou, mwen pral montre nou. Epi mwen genyen yon bòl ti sòs vyann poul, yon ti sòs vyann bèf. M ap montre nou l tou. Epi m achte yon ti balèn pou m ka fè l womantik, you know. Ti inosan sa kriye deja. Blondedy Ferdinand kite l deja. Se sèl nou de ki t ap fè hit nan HMI la. Moun ou vize a fè vi l deja. Moun mwen renmen an plezi deja. Jan nou t ap fè l a de te prèske depase yo la. Yo di mwen s on fanm ki enposib, ou se yon gason difisil. Men se tan ak laj ki pral ban n larezon. Ou pa difisil vre, ou pa enposib vre. Mwen just potko jwenn moun pa m nan. Ou just potko jwenn moun pa w la. Ou pa difisil vre, ou pa enposib vre. Nou just potko janm rankontre. An verite cheri. Ti inosan sa kriye deja. Blondedy Ferdinand kite l deja. Se sèl nou de ki t ap fè hit nan HMI la. Moun ou vize a fè vi l deja. Moun mwen renmen an plezi deja. Jan nou t ap fè l a de te prèske depase yo la. Yo di mwen s on fanm ki enposib, ou se yon gason difisil. Men se tan ak laj. Ti inosan sa kriye deja. Blondedy Ferdinand kite l deja. Se sèl nou de ki t ap fè hit nan HMI la. Moun ou vize a fè vi l deja. Moun mwen renmen an plezi deja. Jan nou t ap fè l a de te prèske depase yo la. Yo di mwen s on fanm ki enposib, ou se yon gason difisil. Ok mes amours, men videyo a m te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen l, pa bliye abòne, pataje. Epi nou toujou konnen se Wideline Cuisine ki avè nou chak mardi. Enjoy! N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye! M espere nou renmen board lan. Men ni avèk ti sòs lakay. Pa bliye abòne, pataje. See you guys. Bye bye.